Rien n'est statique, tout évolue. Sitou nan kesyon enfòmasyon. Enfòmasyon, se tanzantan yo evolye, se sa k fè nou menm nou toujou la pou n vini a enfòmasyon pou nou. Mwen genyen de moun ki te rele nan ofis lan ki t ap mande m kisa yo ka fè, paske m te di peryòd anwòlman pou Obamacare an, li t ap fini 15 desanm. Ò, men 15 desanm nan pase, yo pa t gentan fè l, kisa pou l fè? Enben, kite m di w, mwen gen bon nouvèl pou nou. Nou pa bezwen fè tèt cho, mwen gen bon nouvèl pou nou. Men avan m vin a nouvèl sa yo pou nou, mwen envite n abòne avèk chanèl sa. Pataje videyo yo ak lòt moun konsa yo ka jwenn enfòmasyon tou guys. E lè w fè sa ou ede tou d'une manière indirecte. Like, kite yon kòmantè m ap toujou ka tounen pou mwen reponn ak kesyon nou. Kèlkeswa kòmantè, kèlkeswa kesyon ou genyen, fè li anba videyo an epi m ap vin a repons pou nou. Mwen pa t ap ka kontinye san mwen pa salye les compagnons d'ERA, ekip inovatè m yo, moun sa yo, m pa gen mo pou m di yo mèsi. Moun sa yo, yo toujou la pou pataje videyo m yo tout kote. Wè, yo fèk sot fè koze la nan anivèsè m nan, kote ke yo fè yon konplo, men bon konplo, ou t ap pale de konplo, men bon konplo, moun yo fè konplo, kote ke yo prepare yon chante espesyalman pou mwen. Guys, m pa gen mo pou m di nou mèsi. Ebyen, ban m retire tounen nan sijè a, jan m te di l lan, si w pa t gentan anwole nan dat 15 desanm mwen te di an, ebyen administrasyon sa a, li bokou pli janti ke administrasyon ki te pase 5 an de sla yo. Lane dènyè l te bay ekstansyon e ane sa l rebay ekstansyon ankò. Sa vle di, ou gen jiska 15 janvye pou w anwole nan pwogram Obamacare an. Sa vle di, menm si w te rate l nan dat 15 desanm lan, sa vle di ou gen chans ankò pou w pa rete deyò, guys. Fè sa avan 15 janvye, paske aprè 15 janvye, ou p ap ka rantre. Sof nan de ka patikilye, ou ka gen yon sitiyasyon espesyal, donk gen aranjman ki pa ka fèt, men 15 lan pa kite l pase, guys. Dayè lòt administrasyon ki te la yo, se sèlman 45 jou, yo konn bay li de 15 desanm nan, men se fini, ou pa gen chans ankò. Men administrasyon sa, jan m di w lan, li pli janti, li ba nou chans lan pou nou anwole. Men sèl diferans ki pral genyen ant ou menm ki anwole aprè 15 desanm pou rive 15 janvye an, Plan pa w la, l ap kòmanse premye fevriye. Yon moun ki te gentan fè l avan 15 desanm, plan pa l lan, l ap kòmanse premye janvye. So, guys, ou gen chans anwole. E ou menm ki te gen Obamacare deja, kite m di w sa, si w pa fè anyen ditou, w ap rete nan menm plan nan. Sa vle di si w te gen plan ou pa t renmen l, ou gentan re-anwole la, gentan al chanje li avan 15 janvye a rive. E si w te gen deja tou renmen, pa gen pwoblèm, just kontinye peye premium yo, jis pou pa pèdi plan nan, guys. M konnen lè w gen enfòmasyon ou ka pran pi bon desizyon. Lè w pa gen enfòmasyon, ou ka fè anpil defisi, guys. Mwen menm nan Innovators Team, se sa k fè m toujou vini avèk enfòmasyon pou nou, guys. Mwen p ap di anpil pawòl nan videyo sa. Sa vle di al fè koze, men enfòmasyon al fè koze. Mwen pa prete pou jodi an. Mwen te kouri ba nou ti enfòmasyon sa brèf. Kisa l ye? Ou gen chans pou rantre pou pa rete deyò nan pwogram Obamacare an si w pa t gentan fè li 15 desanm. Sa vle di, avan 15 janvye, al fè li. Mwen se Jules Fritz Thermidor, CEO de Innovators Team ki te monte mesaj sa a pou nou. Swiv rèv ou, rèv yo konnen chemen an. Salut, salut!